Malgre dlo anvi soti nan zye nou, men mwen fyè paske lè m ap raple sa Desalin ye, m ap raple tè sa ki mye, ki sitiye estratejikman. M ap gade nan plen ventenyèm syèk, m pa ka gen bèl kote tankou Dubai. M pa ka gen wout transnasyonal. Sa deranje m paske Lèzetazini pa ka respekte m, m te ede l nan libète m, pèp mwen te nan Grande Guerre de Washington. M rete fyè malgre tou. Pa paske n egziste, paske n mye sitiye estratejikman o mond. Dye, le grand Dieu ki pa rezime nan fèy de papye. Dye sa a ki fè pèp chinwa, ki fè pèp ris la, ki fè pèp ameriken, ki fè pèp afriken an, ki bay tout gran pèp potansyèl sa, menm potansyèl sa li ba nou, menm 24 è tan sa li ba nou. Pou yo mete nou nan sitiyasyon nou pa ka fete. Nou pa ka viv byen. M fyè m se Ayisyen malgre tou paske mouri pou Ayiti se yon bagay sakre. 18 me pou mwen kòm Ayisyen se pwomote agrikilti, se repwomote pwojè kann nan ankò. E sa fè BSAP ankò ki spesyalize l pou li pwoteje anviwònman. E nan batay nou pral gen pou nan plizyè kowòdinasyon paske m pa ka di tout bagay jodi an. Avèk anpil frè ayisyen ki o nivo de la dyaspora ki vle pwomote agrikilti, e panse bay e kèk e aparèy agrikòl, ok, yo pral pwoteje pou nou kapab plante davantaj, pou nou ka gen endepandans vant nou, si n ap pale konsa an bon kreyòl. Paske sa se youn nan pilye ke nou pa gen ki fè ke yo ensilte nou souvan. Paske depi w grangou lè w pa gen nesesite, pèp vin la yon senp òganiz, lòt nasyon vin la yon senp òganizasyon, epi yo tou prive w dwa de viv, yo tou prive w, epi yo fè yon sòt de manipilasyon, yo mete w nan somèy etènèl, epi pou yo eksplwate w, epi pou yo fè w konnen w pa richès, richès pa anyen, si te gen richès, e X pa gen enterè a la, oken grand pisans pa gen enterè a la. Men si oken grand pisans pa gen enterè a la, poukisa la tounen yon teren de bòks pou n ap goumen? 18 me pou mwen kòm Ayisyen, so fyète ap toujou rete kòm yon repetisyon pou mwen paske Ayiti, li posede, li se tè ki ka pwodui tout plant kont maladi, anpil plant kont maladi mòtèl, dè milye de plant kont maladi mòtèl ki ka fè atemizya, maladi kovid 19 ki te genyen an, sa y ap rele atemizya.